Mesdames et messieurs, la famille, kouman nou ye? Radio Télévision Caraïbes nan tristès. Radio Télévision Caraïbes fè 2 gwo pèt la en une semaine. Yo pèdi Tonm Malè ke tout moun konnen sou non Manmi Prela. Tonm Malè se yonn nan animatè emisyon Maten Karayib ki pase sou antèn radyo sa chak maten. Se yon moun ke anpil Ayisyen konnen. Nou pral fè w tande, nou pral fè w tande jisteman yon spot de Tonm Malè, de Manmi Prela, epi aprè n ap fè w tande kouman e kòlèg li yo t ap pale de li, t ap bay nouvèl la, medam e mesye. E nan menm semèn nan, Radyo Karayib te pèdi webmaster yo ki rele Moril Gatron. Ann tande kouman kòlèg Tonm Malè yo t ap bay nouvèl la lèzanmi. Non, lè lendi se nouvote, madi chanson sur demande. Si m pa leve bonè, m pap ka rantre nan telefòn nan. E jedi se. Ou pa travay? Non, e lamann di maten an? Oh, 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 m pa ka pèdi lamann di maten non. Lè lendi se nouvote, madi chanson sur demande. Si m pa leve bonè, m pap ka rantre nan telefòn nan. E jedi se demann de priyè. Nou bezwen priyè pou Roberto. Pa Roberto ap anfle nan kay la. Fò n priye pou li pou ensi la kase. Vandredi se retwo tout ansyen bèl ti mizik yo, se li menm li jwe. Samdi adorasyon e louwanj pou Jezi. Dimanch varyete. Twazyèm dimanch se ti koze ak lafanmi. Ou wè fanm al dòmi bonè. Se konsa lavi ye, se konsa lavi ye. Banm, banm, banm fon ti retwograde. M santi m pa ka, m pa ka, m pa konnen si m ap kontinye. M pa konnen. Nou jis pral wè. Lamann nan tou kanpe la maten an. Lamann nan tou kanpe. Rete branche Radyo Paw la. Men n ap resevwa Edmond Jean Baptiste ki ansanm avèk nou an liy. Frè m Edmond, bonjou, kòman nou ye? Alò, bonjou Benito, bonjou tout oditè ak oditris Radyo Televizyon Karayib, espesyalman oditè La Manne du Matin ki ap koute nou maten an. Alò, se avèk kè sere, se avèk tristès n ap anonse ankò yon fwa Radyo Karayib pran yon gwo kou. Radyo Karayib pran yon gwo kou yè swa. Nou pèdi yonn nan pyès metrès nou. Nou pèdi yon ene, nou pèdi yon granmoun ki toujou ap ban nou konsèy, nou pèdi yon frè, nou pèdi yon papa nan Maten Karayib. Malerezman yè swa, nan moman zanmi an t ap soti nan yon fèt, li pa t santi l byen, zanmi ki te avè l yo akonpanye l, mennen l lopital, e tonm malè kite sa yè swa. Mwen pa gen mo pou m eksprime tristès mwen, m pa gen mo pou m dekri sitiyasyon an, men se yon nouvèl ki tonbe tankou yon kout loray lè n konnen Radyo Karayib fèk pèdi yon gwo teknisyen li o nivo webmaster ki se Maurice Gautreau, kote kou sa a deja te frape nou nan nanm nou, enben dezyèm kou sa a, Ton Malè se yon moun tout moun konnen ki renmen viv, ki renmen lavi. Ton Malè te admi lopital dènyèman pou dè difikilte respiratwa. Tom te pati al Nouyòk pou al pran swen. Tom tounen avèk anpil prekosyon. Tom toujou ap fè anpil prekosyon. Donk, malerezman, se nouvèl sa a nou reveye avèk li maten an nan Radyo Karayib. Tom Malè, Eric Laguerre, Manmi Prela. Enben, Tom Malè kite nou. Tom Malè kite nou, malerezman. Donk, se yon chòk. Menm jan mwen ap fè entwodiksyon, w ap mande èske w ap ka kontinye a. Se yon chòk li ye. E pou moun k ap tande mesaj sa a, e pou moun ki pral aprann nouvèl ke Tom mouri, Tom mouri pandan l t ap ri avè nou la avan yè maten, nan owoskòp la, chak maten sou Maten Karayib. Donk, vrèman, Benito, m pa gen mo pou m eksprime. Nou t ap tande, medam e mesye, kouman Edmond Jean Baptiste, yon kòlèg de travay, e Tom Malé t ap pale. Se konsa, se konsa, sitwayen an, li mouri. Se konsa, sitwayen an, li tonbe. Nou vrèman, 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 e voye tout senpati nou ak ekip Radyo Karayib la Patrick Moussignac, e Edmond Manno, e tout mesye yo ki nan Matin Caraïbes. Hein, Caraïbes, se sa l ye a, se sa l reprezante a. E Ton Malè, se kanmenm yon granmoun ki fè anpil moun ri. Hein, se yon granmoun ki fè anpil moun ri. E se yon komedyen, hein, se yon komedyen, nou konnen l. E antouka, antouka, tou ne, tou vi, tou peri, se konsa bagay yo ye. Lè se pa moun ki mouri par des actes, hein, et qui relèvent de l'insécurité, se konsa yo mouri. Malerezman, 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 e antouka, jan n di a, nou voye senpati nou ak tout ekip Radio Caraïbes la. Nou te pale w de sa yè, genyen 2 ajan de sekirite ke yo asasine nan Petyonvil jounen 7 mas la, medam e mesye. 2 ajan de sekirite sa yo, yo se bandi ak zam ki touye yo. E avan yè, nou te pale w de sa, yon ajan de sekirite nan nò peyi a, yo touye, yo pran zam ni nan men l. Nou te pale w de avoka sa a ke yo arete nan Kwadèboukè. Se yon ansyen enspektè de polis. E lapolis jwenn misye ak zam nan men l, ak zam ilegal nan men l, yo arete l. Men, e manm bawo Kwadèboukè a ap mande pou yo libere l prese prese, paske selon yo menm, se yon kesyon politik ke y ap regle avèk misye, paske misye se yon manm nan SOS Police, misye se yon moun ki ap sipòte polisye yo nan mouvman sendikal ke y ap fè a, mouvman ke y ap fè pou yo reklame egzistans yon sendika anndan polis la. Nou te pale w de sa, e nou te pale w de foutbòl, foutbòl feminen, kote Ayiti li elimine fas a Meksik. Nou te pale w tou de don sa ke Bank Mondyal li fè ak vil Kap Ayisyen, yon don de 56 milyon dola. 56 milyon dola sa pral pèmèt ke yo patisipe nan efò k ap fèt pou chanje eskanp figi vil Kap Ayisyen, pou yo kapab fè l yon viv ki pli vivab an kèlke sòt. Hein? Yo pral wè kòman yo kapab patisipe nan mete kanpe oubyen rewè yon seri de enfrastrikti ibèn epi bon, enfrastrikti piblik egalman, piske nou konnen Kap Ayisyen se yonn nan vil ki gen anpil, anpil, anpil moniman, pa egzanp, istorik. Antouka, lèzami, se te yon plezi pou nou te pote enfòmasyon sa yo pou ou, hein. E rete konekte avèk nou. Mèsi anpil ou menm ki konekte, mèsi anpil ou menm ki abòne avèk chanèl YouTube la. Gras a ou menm, n ap vanse, n ap vanse seryezman la, e pou n kapab rive nan yon nivo ekstraòdinè, hein, pou n kapab rive nan yon nivo ekstraòdinè. Palan de sa, nou te pale w de sa yè swa, gen yon premye minis peyi a ki anonse la ke nan 2 ou 3 semèn la, fòk nou kòmanse wè rezilta, paske li menm li pral travay. Li di premye bagay ke l pral atake se kesyon ensekirite a, e depi l pa ka bay rezilta, l ap demisyone. Bon, se sa premye minis peyi a li fè konnen. Antouka, jan ke nou di w la, mèsi anpil ou menm ki abòne avèk chanèl YouTube la, ou menm ki konekte, ou menm ki souskri. N ap salye pa egzanp zanmi nou yo ki souskri, Jean Saint Martin ki souskri, ki klike sou bouton rejwenn nan yè. Mèsi Jean Saint Martin, nou salye w. Rosius Wata, Tripotay Show, nou salye w. Ali Duclona, Fenel Michel, e Prince Dany Officiel, nou salye w. Marie Droya, Marie Mona Edmorin, James Lissin, Feita, Baptistin, Emmanuel Cher Enfant, Evans Michel, Harold Innocent, Joséphine Alout, Ulysse Magnan, Gerdilène Turenne, Nick Augustin, Marie Bouquet, Marie-Thérèse Ulysse, Marie-Bertha Camille, nou salye nou tout nèt, nou di nou yon bon dimanch e yon bòn semèn deja avèk Unisono. Epi nou remèsye ou menm ki abòne w dènye Dènyè 24 è sa yo, e gras a ou n ap vanse. Si w anvi abòne ou poko konn kòman pou w fè l, ale bò kote nan chèn YouTube la Unison, n ap wè yon ti espas wouj ki make s'abonner, just klike sou li. Yon fwa ke n klike, gen yon ti klòch k ap parèt, klike sou ti klòch la tou. E sa ap pèmèt ke nou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou pibliye yon nouvèl videyo. Je vous aime les amis et à bientôt pou yon lòt videyo.